Sefora e Jean-Pierre se de timoun ki leve nan yon ti lokalite ki rele Tòsèl. Sefora se pitit yon malerèz avèk yon malere k ap bouske lavi. Jean-Pierre li menm se pitit yon gran nèg ki lekòl nan yon gwo lekòl nan lokalite a. Sefora vin jwenn chans al lekòl sa, se parapò a zanmi manman l ki ba l yon bous lekòl la. Men Sefora pa gen ni plim, li pa gen ni kaye, depi lè l antre lekòl la. JP menm gen tout bagay. Pou Sefora vin lekòl la, fò l jwenn yon wilib bekàn oubyen li vin apye. JP menm, se machin ki vin depoze l, se machin ki vin chèche l. Bonswa. Silvouplè, w ka ban m yon ti bagay? Wi. Bon, m gentan konnen. Kot liv ou? Bon, m pa achte l pou ou. Bon, men non, m gentan fin konnen. Ebyen, depi lè Jean-Pierre fin prete Sefora liv sa a, zye l pa janm sot sou Sefora. E Sefora li menm ap vòlè zye gade l. Ebyen, depi jou sa a, yo te vin fè konesans. Jean-Pierre te vin konn Sefora e Sefora te vin konn Jean-Pierre. Pandan lekòl la tèmine, Jean-Pierre avèk Sefora ap mache men dan la men pou yo ale ansanm. Jean-Pierre ki vin bliye yon bagay nan sal la, li tounen al pran l. Pandan Sefora kanpe ap tann Jean-Pierre, li te prete yon plim nan men yon zanmi kèk tan. Zanmi an tou wè l, zanmi an tou pwofite vin mande l plim li. Li di poukisa? E pa m prete yon plim ou pa janm ban mwen l, ou vòlè l? Sefora di se pa fòt mwen, plim lan pèdi nan men m. E m pa gen l pou m remèt ou, sa k fè m pa di w anyen. Di si w wè sa w ap remèt mwen l wi. An menm tan, li pran Sefora nan kòlèt pou l souke l. Vwala Jean-Pierre menm ki t ap parèt, ki wè yo kenbe Sefora nan kòlèt. Li pou, li kouri, l al separe. Yo, li, apa w kenbe l nan kòlèt menm, li pran afè w menm. Paske l pran plim mwen. Chak tan lè yo voye tifi sa lekòl, li pa janm vin a plim, sou kont moun li ye sèlman. Oh, men plim nan tande papa. Jou m wè w kenbe l nan kòlèt, sa w jwenn se pa w tande papa. M wè w raple plim nan mwen. Deplase devan m nan papa. Deplase devan m nan. M ap kwaze avè w tande. 15 an aprè, Sefora grandi nan menm lokalite sa. Sefora se yon tifi ki koul, moun nan zòn nan tèlman renmen wè l, yo ba l yon lòt ti non, yo rele l Maïka. Men manman, papa Maïka adapte yo a non an, yo vin bliye Sefora, se Maïka yo rele l. Maïka pa gen chans fini lekòl, akoz se manman l ki t ap ba l bourad avèk yon ti komès lekòl la. Men domaj, komès la vin febli, Maïka pa ka kontinye. Papa Maïka pa fè lòt bagay ke bay levanjil la tout kote l pase. Se fè konnen Jezi pa lwen retounen, asepte Jezi. Jean-Pierre li menm, li alèz, l ap viv byen, koz manman l, papa l toujou la pou li, pou ba l tout sa ke l gen bezwen. Jean-Pierre fini etid klasik li, kounye a li nan inivèsite. Manman Jean-Pierre e papa Jean-Pierre toujou ap konseye Jean-Pierre pou yo pa pran moun ki pi ba nivo pase yo, pou yo pran moun ki pi wo pase l. Se sa yo toujou ap konseye Jean-Pierre toulèjou. Jean-Pierre li menm ki gen yon relasyon depi lontan avèk Maïka ki se yon pòv demwazèl ki pa posede anyen. Jiskaprezan, Jean-Pierre pa wè kòman l pral deklare manman l papa l ke l gen yon mennaj ki pi ba pase yo. Alò zanmi m, mwen envite w yon dezyèm fwa sou chanèl sa a, vin pran ti chèz ba w, chita pou swiv bèl istwa damou sa a ki se Lutte pour notre amour. Asepte Jezi! Ou menm k ap soufri, Ou menm ki gen yon pwoblèm, ou pa bezwen rele pèsòn, Jezi kapab. Vin jwenn Jezi, w ap gen lavi ki p ap janm fini. Vini non! Paske Jezi ka sove w. Vini non! Vini non! Pa di ou va gen tan. Demen se pa pou ou. Piga ou konte sou. Vini non! Vini non! Pa di ou va gen tan. Demen se pa pou ou. Piga ou konte sou moun. Vini non! Ou menm k ap soufri. Vini non! Ou menm ki gen yon pwoblèm, yon kalamite. Jezi ka rezoud li pou ou. E se sèl li menm ki kapab. Pa konte sou manman. Kounya Maïka depi maten m sòti m al preche levanjil ou genlè pa fè anyen pou m manje. Papa kisa w te kite? Ou pa kite anyen non papa. Depi maten vant moun ap rache la tèlman yo grangou se gade m al gade nan ti kwen an m wè yon ti farin manman m te kite m fè yon de twa bòy wi m met sou dife a la. Men ou konnen m pa gen anyen. Ou konnen m pap fè anyen, m pa gen kòb. Mwen rete l on sèl bagay levanjil, levanjil, m pa janm wè w antre avèk levanjil ou a non, m pa di w pa preche levanjil non men omwen ou ta chèche yon bagay ou fè. Ey! Maïka, pa janm foure bouch nan afè levanjil mwen. Sa w konn nan levanjil? E pa timoun ou ye? Apre de jodi a pa fè m sa ankò tande. Ou pa konn anyen nan levanjil. Yon lè w gen pou konn sa k levanjil la oke. Men papa, si se pa mwen menm ki Kot manman w? Manman m al vann. E m al kouche anndan an. E degaje w separe ti bòy la pou w pote l pou mwen anndan. M konnen w a leve tout w a bay ti bonòm manman w nan. Oke? Mario! Men m la wi. Mario! Men m la. Konn a chak fwa m gade w pitit gason m, m fyè de ou. M fyè de ou paske m wè w kòmsi ou fò menm jan a papa w. Konprann? Madanm mwen tou, m toujou remèsye l pou sa. Paske Bondye ba l yon bon vant. Li fè yon pitit gason ki nan sans mwen. E m ap toujou konseye w zanmi m. Kontinye travay. Paske m gen pou m ale mwen menm, e ou k pral ranplase m. Ou konprann m bay tout tan m, tout mwen menm se pou ou. Tout sa m genyen nèt, tout sa m posede se pou ou a madanm mwen. Mwen menm se lekòl la m ka ofri w. Bon, a vrè di papa, mwen menm tou, e mwen pa gen mo pou m ta remèsye ou menm ansanm avèk manman m. Paske si jounen jodi an m ka kote m ye a, se gras avèk nou menm. E m ap pwofite okazyon an tou pou m remèsye le grand Dieu de l'univers paske se li menm ki mete m, ki ba nou chans pou nou mete m sou tè a. E Mwen pwomèt nou, mwen pwomèt nou, mwen p ap fè nou wont. M p ap fè nou wont. Sa nou vle m fè, m ap fè l. E sa mwen menm m ap aprann nan, mwen vle aprann li pou ke demen, menm si ke ou pa ta la, w ap toujou ka fyè de mwen menm. Apre sa, se manman m nan m renmen anpil. E papa m kontan paske ou toujou la pou fè manman m ap souri. M kontan sa anpil. Sa w gen? Ou tankou moun ki pa manje depi maten. Depi maten m fè yon vye bouyon lakay la pou w vin manje, ou pa janm vini. Mario wi. Ou konnen w s on ti frè ke m renmen anpil Mario. Se vre nou pa menm papa. Men elas, m t ap byen renmen pou nou te menm papa. Ou konnen m pa renmen lè w mete w aleka konsa Mario. Men, se vrèman e papa w ki fè diferans la. Si lè l te vini, li te gen yon bagay li te pataje l avè nou de. M panse ke m pa t ap konsa. Si m pa vin la, manmi p ap jwenn bare pou l al jwenn. Mario, ban m di w cheri, ou wè papa m? Papa m pa rayi w Mario. E lè l pataje yon bagay avè m, ou wè m toujou pataje l ansanm avè nou. Ou se ti frè m, ou konnen m renmen w anpil se vre. Sa ki pi fè m mal e paske m wè ou pa rive lekòl. Podyab. Menm premye ane w poko fè. Se mwen k pou di w si Bondye te mete nan men m sa m t ap fè pou ou menm avèk manman m. Bon, mwen menm m miyò m fè yon bout nevyèm. Men m konpoze m pa rive al konpoze nan nevyèm sa. Papa m menm nan, franchman, dèfwa m santi m ta bat papa m, li rete la nan sèl bagay levanjil, levanjil la bon tou, men w pa ka rete sèlman ap fè bagay levanjil, levanjil, lè konsa m te ka gentan rive byen lwen, e konsa tou m te ka gentan jwenn yon ti djòb pou m ede nou. Mario, m konnen yon jou li gen pou l jou pou nou. M rete kwè sa. Mwen menm tou pitit gason m, m renmen w anpil tou. Epi tou w di papa w ap fè m souri. E pa tout lè non l fè m souri pitit. Dèfwa e rele l fè m rele wi. Ah, kite bagay sa. Oh bagay, se pa bon bagay. Genlè jou l ap jou a, se sèl ou k ap nan jou sa. Paske m ap toujou nan fènwa. Men m pa gen twòp pwoblèm non paske m gen vye jaden yo la, m toujou jwenn ti rekòt menm ke pa bagay fasil men paske lapli pa tonbe ankò. Men pwoblèm m genyen se paske papa w lè l gen yon bagay li ta pataje l, li ta pataje l avè nou de. L annik ba ou l sèlman. Bagay la fè m mal anpil. E manmi li menm, manmi pa gen anyen ke l ap fè. Men m espere yon lè kanmenm Bondye ap di yon mo pou nou. Men si m pa keyi nan jaden an, manmi p ap ka al vann non. Mario, sa k fè m pi mal la, se paske dèfwa m kwaze avèk timoun m te kòmanse avè yo, Mario. M wè mwen menm ki renmen lekòl. Men m rive m pa rive e sa k fè m mal. Mario, m pa vle w rayi papa m non Mario. Se vre l pa pataje sa l genyen yo a nou de, men se kòmsi l te ban mwen l pou nou de. Paske depi l ban mwen ou konnen m p ap pa pataje l avè l. Bagay la fè m mal. Ou pa bezwen kriye sè m. Mwen sa k fè m pi mal la pafwa lè w ap met inifòm sou ou pou al lekòl, mwen e lawouze wi m ap chire pou m wè si m ka al pran yon bagay nan jaden an. Ok, non ou pa bezwen kriye tande sè m. Yon jou jan w di a l ap jou. Men m pa ret kwè l ap jou pou mwen. Paske chak jou mwen bagay yo ap vin pi anpire. E sante manmi pa menm bon. Lè m ap gade manman m ak gwo vye bout kivèt sa yo sou tèt li, oh Jezi, kilè w ap di yon mo pou malere? Antouka, ann antre non. Ann antre. Pa e kriye a p ap fè anyen pou nou vre. N ap kriye epi apre je nou ap chèch. E anyen p ap janm fèt. Ann antre. Ban m al pran bannann nan epi. Pa kriye tande sè m. Ou tande? Pa kriye. Pa kriye. Epi m pral pran ti bannann nan la epi n ap bouyi l tande. Ann ale. Ban m al pran l. Ou mèt devan, ou mèt devan. Ou tande? Non, l ap bon, l ap bon. N ap ka bouyi bagay la. Enben, oh. Non, l ap bon, l ap bon. Eben, lè w pran sitwon an, lè w pran sitwon an, kisa w pral bay li? M ap pran, m ap pran bannann nan, m ap pran bannann nan pou. Ti gason an ale tande. M gon dife m deja sanble bwa ou wè pa menm gen bwa ankò menm. Enben, m ap tounen, m ap tounen vin pran bannann mwen, mwen, m pa si sa w ban m nan vant mwen pa plen. Enben ok, pran sitwon an pou mwen tande Mario. Wi, enben, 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 ou mèt, ou mèt, ou mèt ale, ou mèt. Ki lè w gen la? Lè 2 zè edmi. M konnen m pral nan reyinyon nan lekòl la. Ah, reyinyon lekòl la? Wi, e papa, e sou machin mwen m ap sòti wi. Kot machin pa w la? Ba, pa, ou konnen batri a, batri pa m nan yon ti jan. Ah, ok, ou mèt ale sou pa m nan, m ap branche sa. Pa gen pwoblèm. Ivèta! Pote valiz mwen an pou mwen silvouplè. Wi cheri, e fè pridan nan lari a papa. Mete l nan machin an. Dakò. Sèlman fè pridan. Ou pa bezwen pè, m ap jere w wi. Sa w ap jere la? Ou konnen papa. Se sèvant li ye isi a frè m. Non, ou pa gad moun nan nenpòt ki jan papa. Ou pa ka pale a sèvant la cheri. Men m pa vle l twò kole avèk sèvant lan. Sèvant ret sèvant. Cheri, pa met min sa nan tèt pitit la ok. Pa mwen renmen fè sa menm manman. Se poutèt sa m toujou gen pwoblèm. Men ok frè m fè pridan tande papa. Antouka, manmi. Sa w anvi fè cheri? Dakò. Ok. Ok. Cheri, sa w ban mwen jodi a la? Ah, ou pa di m sa w bezwen non, se moun gato e. Kanmenm mwen pran yon ti woman avè m. Woman? E poutèt sa depi maten cheri? E apa ti grenadye a twò fò ban mwen l. Ban mwen l pi souvan. Sa k fè sa? Ou konnen m pa vle fè w rat mal. Ok. E fè dam nan fè yon ti woman pou mwen, silvouplè. Ok. M ap pral di sa. Ok cheri. M pral dòmi anndan. A 4 è m pral travay. Ok, m pral pase gade sa k genyen. Ok. Pa gen pwoblèm. E zanmi m, pran ti kanpe la, silvouplè. Kite yon grenn abòne sou chanèl sa pou w kapab swiv bèl istwa sa jiska lafen.